Mwen salye ou menm k ap tande m nan moman sa e mwen di w byenvni sou chanèl lan. Non pa mwen se Loudjie e jodi a mwen vle pataje yon ti tan avèk ou. Kote ke mwen vle anime w, mwen vle fè w konnen ke Bondye avè w nan moman sa ke w ap pase an, ou pa poukò w. Nou konnen ke n ap viv nan yon moman de kriz kote ke anpil nan nou oblije rete lakay nou. Se pa paske nou vle, men se paske nou oblije rete lakay nou pou sekirite pa nou epi pou sekirite lòt moun tou. E ke sa koz anpil nan nou deprime, anpil nan nou pè paske nou pa konn kòman nou pral peye dèt nou genyen yo, paske nou pa ka travay. Anpil nan nou dekouraje, anpil nan nou ap poze anpil kesyon ke nou pa gen repons lan e ke m konnen gen anpil nan nou tou k ap pase grangou. Wi, gen anpil nan nou k ap mouri grangou literalman. E ke petèt ou la jodi an e ke ou se yon moun nan tout moun ke m sot site yo la, e ke ou santi ke ou priye, ou santi ke ou rele Bondye, se kòmsi Bondye pa tande w, oubyen ou santi Bondye vire do ba ou. Mwen vle anime w jodi an, pandan ke m ap fè w konnen Bondye se yon Dye ki toujou prezan nan vi nou, ki toujou prezan nan tout ti detay ke nou pa ta ka menm imajine, ki toujou prezan nan bon oubyen nan move tan, ki toujou la paske li vle, li vle leve tèt ou, li vle geri w, li vle soulaje w, li vle ede w. Men pou tout sa ka posib, ou sipoze ba l pèmisyon an, paske se yon Dye ki gen anpil respè pou pitit li, li p ap fòse w fè sa ke ou pa vle fè, e ke li p ap antre kote ke ou pa envite l. Jodi a, ou ka pase yon moman ki pa yon moman nou ka di ke ou ta swete nan vi w. Mwen vle ke w konnen Bondye la avè w nan moman sa ke w ap pase an. E ke li pou ou, li pa kont ou, e ke li vle ede w. E mwen vle pataje avè w de twa vèsè kote ke li pwomèt ou ke li ap avè w. Mwen vle ke ou sonje vèsè sa yo, ke Dye se pa yon Dye ki bay manti e ke tout sa l di se wi e amèn. Nou prale premyeman nan Detewonòm 31, vèsè 6, kote ke li di, se pou nou vanyan, se pou nou mete gason sou nou. Nou pa bezwen pè, pa tranble lè yo parèt devan nou. Senyè a, Bondye nou an, kanpe la avèk nou. Li p ap janm lage nou. Li p ap janm kite nou pou kont nou. Si nou vle tou, gen yon lòt vèsè, n ap jwenn li nan Jozye, chapit premye, vèsè 9, kote ke vèsè sa di, Sonje lòd mwen te ba ou a. Mete gason sou ou yon lòt fwa. Mete gason sou ou nan sa w ap pase nan moman an. Pa janm dekouraje. Ou pa bezwen tranble. Ou pa bezwen pè, paske Senyè a, Bondye ou a, ap toujou kanpe la avèk ou tout kote ou pase. M ap site yon lòt ki se Izayi 41, 10, ki di, Nou pa bezwen pè. Mwen la avèk nou. Nou pa bezwen kite anyen ban nou kè sote. Se mwen menm ki Bondye nou. M ap ban nou fòs, m ap ede nou, m ap soutni nou ak fòs ponyèt mwen ki p ap janm pèdi batay lan. Gen yon pakèt lòt pwomès toujou nan Labib, men mwen te jis chwazi twa sa yo. E ke kote ke nou ka chita sou twa vèsè sa yo, nou ka konnen ke Dye avèk nou nan moman sa ke n ap pase ki difisil lan, e ke nou pa poukont nou, li toujou la. Mwen ta vle ke ou leve chak maten kote ke ou konnen ke Bondye avèk ou, ou konnen ke Bondye ap batay pou ou, menm si ou pa santi l, menm si ou pa wè l, men Dye ap travay, Dye toujou ap travay. Li pa yon Dye kòmsi ki pran repo e ke li kite nou ap soufri. Bondye toujou ap travay e ke li son ekspè nan pran tout detay ke lenmi an vini avè yo nan vi nou pou l detwi nou. Li pran tout detay sa yo, li transfòme yo an bote pou nou, li transfòme yo an viktwa pou nou. Dye son an ekspè nan sa. Mwen swete tout ti koze nou sot pataje la yo, yo ka anime w, yo ka ankouraje w. E pa bliye ke Bondye son Bondye Emanwèl, sa vle di Bondye avèk nou. nan moman sa, nan pandemi sa. Kenbe rèd, pa lage, mwen renmen w, m ap priye pou nou. N ap wè yon lòt fwa.